Chè Sè Jezi, nou leve chak pitit ou yo devan w maten an. E nou salye prezans ou nan lavi nou, chè Seyè. Antanke yon pechè tankou nou, chè Seyè, ou ban nou aksè, privilèj, pou nou kapab parèt devan w maten an. Nou di w mèsi, chè Seyè. Men sila ki pako jwenn chans sa maten pou yo prezante devan le twòn ou, nou kapab akonpanye yo, chè Seyè Jezi, kapab fè yo gras, ba yo chans, chè Seyè, pou kapab prezante devan w. Papa, nou beni non w pou sa maten avèk nou, kache nou non, chè Seyè, afin ke pou nou kapab tou rete kache anba zèl ou. Pou nou rete nan priye w, chè Seyè, pou nou lamante, chè Seyè, se sèl lakay ou. Se sèl nan prezans ou, lè nou la, nou santi nou byen. Se sèl lè nou lakay ou, nou santi nou alèz, chè Seyè, nou santi vi nou asire. Men nou beni non w pou sa maten, chè Seyè. E pou sa nou kapab kriye, Ebenezè, Ebenezè, jiskaske Letènèl nous a secouru. Papa, nou beni non w maten, chè Seyè Jezi, nou egzalte non w. Men sila, chè Seyè Jezi, ki ta renmen jwenn pozisyon sa maten an, pou rantre devan le twòn ou maten, pou salye prezans ou, e pou salye pou sa ke ou gen nan lavi yo, chè Seyè. Men yo pa jwenn opòtinite sa, yo pa jwenn favè sa, men chè Seyè, dèske ou fè nou gras, ou fè nou favè sa, men se yon favè ke ou fè nou, Pè de glwa. Avèk nou maten an, w ap akonpaye nou nan tout aktivite nou, tout monte desann nou, chè Seyè. Kote nou dòmi, nou, kote ou fè nou dòmi, nou leve, chè Seyè Jezi. E ou pa kite kenn malè mal rive nou, chè Seyè, ou pwoteje fanmi nou, ou pwoteje frè, sè nou yo, chè Seyè Jezi. Men nou beni non w pou sa, nou salye ou, prezans ou nan lavi yo, chè Seyè Jezi. Fè yo gras, ou toujou kenbe yo, chè Seyè Jezi, nan prezans ou. Toujou kenbe yo anba gras ou, anba pouvwa ou, anba pisans ou, paske lè ke ou pale, e tout letènite ou anba, lè ou pale, nanpwen kab kanpe devan w. Men, chè Seyè Jezi, antanke pechè nou ye, antanke yon vè de tè ke nou ye, chè Seyè, ki pa t anyen ditou, men ke ou fè nou kichòy maten, chè Seyè. Men se pou sela nou antre devan le twòn ou, chè Seyè Jezi, avèk nou chak, chè Seyè, Papa, fè wout pou yo, kache yo, kenbe men yo, pou kapab fè wout sa. Men si ou pa kenbe men yo, yo p ap kapab fè wout sa, chè Seyè, paske wout la konn parèt difisil devan yo, wout la konn parèt glise devan anba pye yo, wout la konn parèt etwat devan yo, chè Seyè. Kèk pafwa menm, sousi lavi konn vle fè yo dekouraje, e lawout ke yo ap batay, ke yo ap mennen an, yo vle e la kase tèt kite sa, men chè Seyè, men piske se ou menm ki pwomotè batay la, men piske se ou menm ki chèf batay la, men ou toujou kanpe devan pou nou, men nou menm nou toujou dèyè pou mennen nou nan batay sa, paske nou menm nou di, nou p ap kapab mennen batay sa avèk lachè ak lesan, men se avèk fòs ou, chè Seyè Jezi, avèk lapriyè pou nou antre, pou nou kapab kenbe mennen batay sa. Nou mande w maten, chè Seyè Jezi, soufle sou nou, soufle sou nan lavi frè James, soufle nan lavi frè Renol, soufle nan lavi frè Brice maten an, soufle nan lavi yo, chè Seyè Jezi, fè yo gras. Pitye pou yo, chè Seyè Jezi, kenbe men yo, pou yo kapab fè wout sa, paske san ou, yo p ap kapab rive nan wout kote yo vle rive a. Men ou va kenbe men yo, ou kapab mennen yo nan destinasyon ki te rezève pou yo a, chè Seyè. Men n ap mande w maten an, kouvri vid yo, konble vid yo, chè Seyè, paske yo menm yo konn fwa yo santi yo sèl. Men piske yo konnen w ap mache avèk ou, lè yo konnen y ap mache avèk ou, pafwa yo konn vle dekouraje, men chè Seyè Jezi, rantre nan feblès yo. Rantre nan feblès yo, kapab remoute yo de fòs, de kouraj. Ke batay yo ap mennen an, se pa batay pa yo ye, chè Seyè. Men n ap mande w, piske se ou menm ki mèt batay la, ou va ba yo teknik pou batay. Ou va antrene yo, chè Seyè Jezi, pou yo kapab mennen batay sa ke yo ap mennen an, chè Seyè Jezi. Men n ap mande w ankouraje yo. Kenbe men yo, chè Seyè Jezi, kouvri yo, kache yo anba pisans ou, anba otorite ou, chè Seyè Jezi, paske batay yo ap mennen an, se yon batay, chè Seyè Jezi, pou yo kapab pran de pozisyon kont e ti maskarad la va fè kwa lè ke yo va pran de pozisyon pou yo mennen yon batay pou yo kapab kanpe e fèmen devan le twòn ou, chè Seyè. Men ti maskarad la toujou kanpe parèt dèyè pou vin atake yo. Men o non de Jezi, nou mande w maten, chè Seyè Jezi, ba yo epe yo, ba yo frenn yo, chè Seyè Jezi, pou yo kapab lite kont ti maskarad sa chak fwa li va parèt devan yo pou soti pou fè yo de menas. Men nou mande w maten, chè Seyè, ba yo epe yo, ba yo frenn yo, ba yo zam de fe de syèl. Mete pouvwa, mete dife Sentespri a nan men yo, chè Seyè. A chak fwa lè ti maskarad panse ke li kapab vin fè yo pè, men nou konnen yo kapab mache sou yo, kapab gen zam pou yo kapab koresponn ansanm avèk yo. Men piske se ou menm ki chèf travay la, men piske se ou menm ki gen pouvwa, chè Seyè Jezi, ki pou domine, men nou konnen, chè Seyè Papa, depi yon moun ap mache ansanm avèk ou, yo pa gen pou yo pè, paske ou se mèt batay la, paske pa gen anyen ki enposib pou ou, tout sa ki posib avèk lòm, men avèk ou menm, Pè de glwa, tout est possible. Men n ap mande w maten an, kouvri, kache pitit ou yo, kache yo non, chè Seyè Jezi, pou rete anba gras ou, Asire pou rete anba pisans, otorite ou, chè Seyè. Kenbe men yo, chè Seyè Jezi, pou yo kapab fè wout sa. Kenbe men yo, chè Seyè Jezi, paske yo sèl. Paske kèk pafwa nou konn panse nou sèl. Men piske men syèl la avèk nou, et que mille tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Mais au nom de l'Éternel, que je te taille en pièces, et 10 000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Mais au nom de l'Éternel, que je les taille en pièces. Voilà, pou nou maten, chè Seyè Jezi. Kèlkeswa sa ki ta ka kanpe pou fè yo pè, kèlkeswa sa ki ta kanpe pou ta fè nou pè, men chè Seyè, a chak fwa nou konnen 10 000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Mais au nom de l'Éternel, que je les taille en pièces. Voilà, pou nou maten, ke yo fè tout lè konplo, yo fè tout lè atak, men o non de Jezi, nou konnen nou pa gen pou nou pè, piske men syèl la kanpe ansanm avèk nou, menm jan pawòl ou di. Sòm 121, si Senyè a pa t kanpe pou nou, men kòman sa ta ye? Men mechan yo te kapab fini ansanm avèk nou, yo te ka fini avèk nou, yo te kapab vale nou tou vivan. Men piske ou kanpe pou nou, chè Seyè, nou pa gen pou nou pè, piske ou la ansanm avèk nou, nou pa gen pou nou pè, paske men syèl la kanpe. Men a chak fwa, lè ke nou konnen n ap mennen yon batay, batay n ap mennen an, se pa batay pa nou li ye, men piske mèt batay la la, li toujou kanpe otou de nou, li toujou kanpe pou kapab mennen batay sa avèk nou, li toujou kanpe pou a chak fwa lè nou rive nan dè pozisyon pou nou ta pèdi batay, men mèt batay la pran dè pozisyon kont nou, mèt batay la kanpe otou de nou, pou l kanpe, pou l koresponn pou nou. Men n ap mande w maten an, kèlkeswa nan difikilte, kèlkeswa nan sitiyasyon ke ou twouve w, kèlkeswa batay ke w ap mennen, toujou mete batay la, se pa batay ou li ye, men se batay Letènèl li ye, men li mete w antanke gad, li mete w antanke sòlda, pou kapab siveye. Men a chak fwa, lè ke ou rantre nan batay, men pou le gran architecte la, le gran architecte la, pou l siveye batay la, pou l mennen zam nan men w, pou l mete, pou l ba w fòs, pou kapab mennen batay sa. Men n ap mande w maten an, chè Seyè, konble vi chak pitit ou yo. Kenbe yo, chè Seyè Papa. Mete yo de fòs, mete yo fòs nan yo menm, chè Seyè. Kèlkeswa batay ki kapab kanpe devan yo, kèlkeswa batay ki kapab pran nan dimansyon li ye devan yo. O non de Jezi, se pou ganye. Se pou mache de viktwa an viktwa. Paske viktwa final se pou lè sòlda. Paske viktwa final se pou lè sòlda vanyan k ap mennen yon batay. Men se pa batay de lachè, men se yon batay de lespri kont lespri. Men n ap mande w maten an, o non de Jezi, sele yo avèk pisans ou, sele yo avèk pouvwa ou, sele yo non chè Seyè Jezi, pa kite yo tousèl, pa kite yo vle, kèlkeswa yo ta kapab vle dekouraje, men o non de Jezi. Men piske ou konnen se ou menm ki mèt batay la, ou kapab kouvri yo, kache yo non chè Seyè. Fè gras ou piti pou yo, chè Seyè. Nou konnen avèk ou, san ou, yo p ap kapab mennen batay sa. San ou menm, chè Seyè Jezi, yo p ap kapab avanse vè lavan. Men n ap mande w maten an, chè Seyè Jezi, wen yo, wen pitit ou yo, wen sòlda ou yo, chè Seyè. Ame yo, chè Seyè Jezi, mete zam ou nan men yo, mete epe ou nan men yo, mete galil ou nan men yo, chè Seyè Jezi, paske yo konnen va mennen batay. Batay sa ke yo va mennen an, se pa batay pa yo, chè Seyè. Se batay ke yo va mennen lè ke yo sou nan lagè, lè batay va mennen lè ke yo, lè sòlda lagè, batay yo va mennen, se lè ke yo angaje, yo va mennen yon lit. Men lè sa ke, chè Seyè Jezi, nou konnen, ou va kanpe otou de yo, ou va kanpe avèk yo, chè Seyè. Men n ap mande w maten an, wen yo, kache yo non, chè Seyè. Beni yo, chè Seyè Jezi, paske ou di moun k ap mache avèk ou pa konn pèdi batay. Moun k ap mennen yon vi, chè Seyè, pa la sentete. Yon moun k ap mennen yon vi nan la santifikasyon. E pa kapab pèdi nenpòt batay. E pa kapab pèdi batay, men chè Seyè, m ap mande w maten an, antre nan yo menm non, chè Seyè. Konble vid yo, konble tout feblès yo. Paske nou konnen ou kapab blende yo avèk pisans ou, blende yo avèk pouvwa ou. Kache yo anba zèl ou, chè Seyè. Men n ap mande w maten, chè Seyè, menm jan avèk Kris sòlda, e chè Seyè Papa ki antre nan chan di batay, men objektif li, se pou l ganye batay. Men objektif pa nou, se pou nou ganye la batay. Kèlkeswa batay ki prezante devan nou, o non de Jezi, se ke se pou nou ganye batay nou. Kèlkeswa batay li ye, kèlkeswa dimansyon ke l twouve, se pou nou mennen batay sa. Men piske se ou menm ki chèf batay la, men chè Seyè, nou se sòlda yo, men ou toujou la pou gide nou sou wout batay sa. Men objektif nou se pou nou ganye la batay, paske se pou nou ganye batay la, paske batay sa se ke se pa batay e ou menm kapab wè avèk je chanèl ou, men batay sa se pa yon batay ou moun kapab wè avèk je fizik ou, men se yon batay nou kapab mennen e lespri kont lespri. Men n ap mande w maten, chè Seyè Jezi, louvri zye pitit ou yo, louvri zye nou chak, chè Seyè Jezi, e ki antre nan chan batay sa a, k ap mennen yon batay, chè Seyè Jezi. Se batay sa a pou nou ap mennen pou nou kapab ganye, kèlkeswa jiska lafen, e jiskaske e mèt batay la vini, kèlkeswa e mèt batay la vini, se lè sa a li va di, nou va ganye batay nou. Men n ap mande w maten, chè Seyè Jezi, mete epe nan men chak sòlda yo, mete frenn ou nan men chak sòlda yo, mete bòt ou nan pye yo, mete kas sali a pou yo, mete wòb e sali a pou yo, chè Seyè, pou kapab mennen batay sa, Pè de glwa. N ap mande w maten an, kouvri yo, kache yo, chè Seyè Jezi. A chak fwa yo ta santi yo ta vle dekouraje, a chak fwa yo ta santi yo ta vle, chè Seyè Jezi, e yo konnen batay la ta vle pran yon lòt dimansyon nan men yo. Men a chak fwa yo ta sanble, e batay sa ta sanble, e ta sanble ta pran yon lòt dimansyon nan men yo. Men yo konnen se sèl ou menm ki kapab pran kontwòl batay la pou yo, chè Seyè. Men n ap mande w maten an, wen chak pitit ou, gade yo, chè Seyè, blende yo, blende lespri yo, blende kè yo, blende kò yo, blende lespri yo, blende nanm yo, chè Seyè Jezi. Papa, kache yo anba pisans ou, kache yo anba otorite ou, chè Seyè. Men n ap mande w maten an, fè yo gras, pitye pou yo. Gras n ap mande w, pitye pou yo, chè Seyè. Gras n ap mande w, chè Seyè Jezi. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? Éternel est fort et puissant dans les combats. Éternel est fort et puissant dans les combats. Kouvri yo, kache nou, chè Seyè. Kache nou, chè Seyè Jezi. Kenbe nou pou nou rete fèm, inebranlab. Pou nou kapab mennen batay sa. Pou nou konnen batay sa, se pa batay pa nou li ye. Men se batay pa w, chè Seyè. Fè nou gras, pitye pou nou, chè Seyè. O non de Jezi, avèk nou. Asiste nou, chè Seyè Jezi. Kèlkeswa nivo batay n ap mennen an, ou kapab toujou kanpe pou nou, chè Seyè. Kèlkeswa nivo batay la twouve l, ou kapab toujou kanpe pou nou, chè Seyè. Il est la vérité, la vérité. Chè Seyè Jezi. Lè nou fini chèche la fwa, nou chèche la vérité, nou chèche Seyè Jezi. Fè yo gras, Papa. Men n ap mande w maten an, chè Seyè. Kèlkeswa nivo, kèlkeswa dimansyon e batay la kapab twouve, chè Seyè Jezi, kèlkeswa e nivo lit la te kapab rive, chè Seyè. W ap toujou la ansanm avèk nou. W ap toujou kanpe pou nou, chè Seyè, pou nou kapab toujou kanpe fèm. Pou nou pa brennen sou wout sa, chè Seyè. Pou nou pa menm dekouraje, pou nou pa menm vire ayè. Pou nou pa menm voye je nou gade dèyè, men paske ou gen ti batay la, se fikse je nou vè lavan. Se fikse je nou pou nou kapab e mache pou nou ganye batay la. Paske menm jan pawòl la di, yo kapab jwenn nou. Kòmansman, paske se lafen ke ou peye. Men moun k ap mennen batay la, ki pa mennen fen an, li p ap kapab ganye. Men n ap mande w maten, Seyè Jezi, paske objektif la se lafen di batay. Men n ap mande w maten, leve men nou, chè Seyè, pou nou mennen fen batay sa. Pou nou kapab ganye, chè Seyè Jezi, batay sa jiskobou. Paske batay sa, se pa nenpòt ki batay. E pa nenpòt ki moun ki kapab mennen batay sa. Moun ki pou mennen batay sa, se moun ki fè volonte w. Moun ki pou mennen batay sa, se moun ki rete kache anba zèl ou. Moun ki pou mennen batay sa, se moun ki obeyi avèk ou. Moun ki pou mennen batay sa, se moun ki konnen ou, chè Seyè. Moun ki pa konnen ou pa kapab mennen batay sa. Men n ap mande w maten an, chè Seyè, ou kapab zele yo, kache pitit ou yo. E kenbe chak pitit ou yo, chè Seyè. Kenbe yo, beni yo, kache yo anba pisans ou, anba pouvwa ou, anba otorite ou, chè Seyè. Afin ke tout kote yo va pase, yo va louwe non w. Yo va adore ou, chè Seyè Jezi. Menm jan avèk David te leve danse, men se konsa tou, chè Seyè. Lè yo va vin genyen batay la, se konsa yo va leve danse. Yo va leve danse devan letwòn ou. Yo va woule devan letwòn ou, chè Seyè. Piske yo va di, j'ai combattu le bon combat, et j'ai achevé ma course, et j'ai gardé la foi. J'ai combattu le bon combat, et j'ai achevé ma course, que j'ai gardé la foi. Chè Seyè, maten an, kèlkeswa moun k ap mennen batay sa, ki kapab repete pawòl sa, lè li rive devan, l ap lamante devan w, chè Seyè. O non de Jezi, n ap mande w maten an, ame panse nou, ame kè nou, chè Seyè. Pa kite nou sèl. Kèlkeswa lit n ap mennen, kèlkeswa batay n ap mennen, ou toujou la pou nou, chè Seyè, pou ban nou fòs, chè Seyè, pou nou mennen batay sa. Ou toujou kanpe dèyè nou, toujou kanpe devan nou, toujou kanpe sou kote nou, Pè de glwa. Pou nou kapab reyisi batay sa, chè Seyè. N ap mande w maten an, pran swen nou. Gade nou, chè Seyè Jezi. Afin ke tout kote nou va pase, nou va louwe non w. Ansanm avèk yo, chè Senyè Dye. Men si nou genyen, si nou double de pisans, si nou double de Au nom de Jésus. N ap kapab mache, Au nom du sang versé à la croix. Merci, bon Jésus. Merci, bon Seigneur, qui a tout pouvoir. Kache, chè Seyè. Nou konnen wout la. Kache nou, Père de gloire. Au nom de Jésus, nou maten. Fè pitit ou gras, kache, chè Seyè. Senyè Jezi, lè lonbraj vle fè nou pè, lè fènwa vle fè nou tranble, men chè Senyè Dye, n ap mande w, lè fènwa vle fè nou tranble, chè Senyè Dye, nou pa nou santi Pè de glwa, nou pa gen pèsonn, Senyè, ki pou fè nou rive, nou santi, Senyè, wout la glise, se vre, nou santi gen anpil lapli k ap tonbe, gen anpil tanpèt, Senyè, anpil ouragan, men Senyè, si se ou menm ki kenbe men nou, nou konnen n ap rive, nou konnen, chè Senyè Dye, ti tanpèt sa yo, yo pa ka fè nou pa rive, se ou menm ki kenbe men nou, nou konnen ti gwo van sa, Senyè, li pa ka fè n pa rive, men si se ou menm ki kenbe men nou maten an, Senyè Jezi m nan, men si se ou menm, chè Senyè Dye, ki mete, chè Senyè Dye, yon baton nan men nou, n ap rive maten an, si se ou menm, chè Senyè Dye, ki klere chemen nou, n ap rive, chè Senyè Dye, maten an, paske nou konnen moman li gen pou l terib, chè Senyè Dye, nou konnen wout la pral difisil anpil, Senyè, e pandan jou yo prale, e se konsa wout la pral difisil, Senyè Jezi, e men moun, chè Senyè Dye, ki nan fènwa yo, y ap toujou rete nan fènwa, e moun, chè Senyè Dye, ki gen yon limyè, y ap santi Pè de glwa, y ap santi sab la cho anba pye yo, y ap santi, Senyè, yo gon desizyon pou yo mande w padon, y ap santi yo gon desizyon maten an pou yo apwoche devan w, chè Senyè Dye, n ap mande w maten an, silvouplè, e se ou menm ki sèlman, se ou menm, Senyè, e se sèlman ou menm vrèman, lavi soti nan ou menm, nou kwè, Senyè, Senyè Jezi m nan, e se lakay ou, Senyè, gwo dlo ki bay lavi a, dlo ki sanktifye a, dlo ki restore a, dlo, chè Senyè Dye, ki mete, ki montre la sanctification, dlo ki montre la pèseverans la, dlo ki montre, ebyen, la konsyans, Senyè Dye, sa k ap koule a, yon dlo san rete, chè Senyè Dye, ki lavi frè Jean Reynold, kite dlo sa koule, chè Senyè Dye, maten an, nan lavi, e dlo sa koule, chè Senyè Dye, nan lavi madanm ni, chè Senyè Dye, maten an, kite an, paske se ou menm ki kapab fè yo koule, pou senti, kite laverite sa koule nan lavi nou, non, kite laverite koule, chè Senyè Dye, lè nou sot nan fon somèy la, men si w pa t avèk nou, kòman nou t ap fè, Senyè, maten an, si nou lè nou t ap dòmi, kòman nou t ap fè, chè Senyè Dye, soti o pwofon somèy, ebyen, se sa k fè, chè Senyè Dye, maten an, nou bezwen e nan men nou, chè Senyè Dye, avèk nou, Senyè Jezi. Chè Senyè Dye, avèk ou, chè Senyè, nou p ap pèdi batay. Alelouya. Nou, Senyè Jezi. Lemonn, chè Senyè Dye, pral kanpe anfas nou. Lemonn, chè Senyè Dye, li pral kanpe. Lemonn pral kanpe, latè pral move, latè pral move, latè pral ouvè bouch li. Latè pral ouvè bouch li, alelouya, pou l vale nou tou vivan. Latè pral ouvè bouch li, O non de Jésus. Mèsi, Papa. Pou l vale nou tou vivan. Men pandan ke, chè Senyè Dye, pliske ou avèk nou, chè Senyè Dye, latè pral ouvè bouch li, Senyè. Menm lè n ta yon ti grenn fwomi, latè p ap ouvè bouch nou, chè Senyè Dye. Men pliske, chè Senyè, ou va fè n tounen yon gwo chamo, chè Senyè Dye, yon chamo, chè Senyè Dye, yon chamo, chè Senyè Dye, menm lè latè ta ouvè bouch li, li p ap ka Alelouya, o non de Jésus. Nou ta tounen yon ti grenn, yon ti grenn moutad, latè p ap ka vale nou, pliske nou chita. Chè Senyè Dye, nou chita anba dominasyon nan, menm si latè ta move, chè Senyè Dye, menm si latè ta move, latè ta gwonde, men latè p ap ka vale nou, e si nou chita, chè Senyè Dye, e si nou nan fòm nan fakilte w la, yon fakilte, chè Senyè Dye, lè nou chita an fakilte w la, nou soti avèk yon diplòm de dwa, lè nou soti nan medsin lakay ou, Senyè Jezi, nou gen yon memwa, chè. Merci, le roi de gloire. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire, éternel, fort et puissant et dans les combats? Merci, Jésus mwen. Merci, Yahweh, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, à la croix. Vizib. Nou bezwen memwa soulve, Seigneur. Tout fòs solèy. Aji pou chak pitit ou yo, au nom de Jésus. Nou bezwen memwa soulve pou nou atake tout fòs gason. Nou bezwen memwa soulve, chè Senyè Dye, pou nou kapab rive pre lakwa, kote san ou te koule pou nou, kote, chè Senyè Dye, ou te ba, Seigneur. Fini. Se pou rezon sa. Mwen se ki te wè sèl pitit ou a Jezikri mouri pou nou sou bwa de Kalvè. Fè nou te kapab ban nou lavi, lavi ki pa janm fini an. Au nom de Jésus. Pou l te koule. San ou te koule, Senyè, li pa t koule pou granmesi, se pou mwen l te koule, se pou sèvitè ou li te koule maten an. Ebyen, tanpri ede nou, Senyè, pou nou antre nan fakilte lakay ou a. Menm lè l pa fasil, ede nou maten an pou nou antre nan fakilte lakay ou a. La Sè Clémencia, Senyè, ede l pou l antre nan Au nom de Jésus, merci, bon Jésus. Nou anpil devan nou, fènwa vle bare nou. L'Éternel n'était pas mon secours, mon âme, très bien vite, de la demeure du silence. Mais, alléluia, l'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Men si se Letènèl ki bèje nou, se Letènèl ki bèje nou, l ap ban nou baton, l ap ban nou woulèt, ki pou sekirize la. Letènèl ki bèje nou, l ap ban nou yon baton, l ap ban nou woulèt, l ap trase yon tab devan nou, l ap trase yon tab devan tout advèsè, l ap trase yon tab devan tout, amèn, l ap trase yon tab devan tout espri envizib yo, lè yo atake nou pwofon, lè yo atake nou nan konsyans nou, lè yo atake nou nan kè nou, lè yo atake nou nan vyann nou, lè yo atake nou nan zo nou. Merci Seigneur. L ap parèt yon baton, yon woulèt devan nou. N ap, alelouya, n ap kapab ranpòte laviktwa. Menm si yon grenn pawòl l ap mete nan bouch nou, l ap mete yon grenn pawòl e nan bouch nou. Se pa yon grenn pawòl pou nou batay, se pa yon grenn pawòl pou nou joure, se pa yon grenn pawòl pou nou fache, se pa yon grenn pawòl pou nou ògeye, men l ap mete yon grenn pawòl, l ap mete yon grenn pawòl, menm jan l te met grenn pawòl la nan bouch an. Ebyen, David, Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Maten sa, nou vini bò kote ou maten an, Senyè Jezi. Se pou yon sèl rezon, nou vini nou reyini devan w, Senyè. Batay la pa le san e lachè, men nou bezwen revèti avèk tout an sa ki soti lakay Bondye. Nou bezwen revèti, nou bezwen antre nan chòp ou a, alelouya. Nou bezwen antre nan chòp ou a, Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Nou bezwen antre nan chòp ou a, nou bezwen revèti, nou bezwen revèti, Senyè. Nou bezwen fè yon lòt abiman, nou bezwen antre nan chòp ou a. Pa le san, pa ka kanpe nan liy, pa ka kanpe nan batay la, Senyè. Se pou nou abiye, la kopye, pou nou kapab rive. Moman sa, se devan ou, o non de Jezi. O non Jezi Kris ki viv. Senyè. Jésus. Jésus. Bondye beni ou, frè m. E nou di Bondye mèsi, e maten kote nou, ban nou fè nou favè, ban nou chans pou nou te kapab rantre e devan li twòn li, pou nou te kapab salye l maten an, le grand chef de l'univers et le roi des rois, paske se sèl li menm ki merite sa. Se sèl li, se de sa ke li viv, se de glwa, de louwanj nou, e de adorasyon nou yo. A chak fwa lè nou rantre nan prezans li, se sa li nouri li menm, se de adorasyon nou yo, e de glwa li, se de sa ke li viv. Maten, avan ke nou tèmine, nou ta renmen e rafrechi memwa nou avèk yon som. M panse ke ou te kapab li som sa pou nou, frè pa mwen. Se ta som 6. Li t ap vrèman bon pou nou, pou nou te kapab jwenn yon grenn vèsè nou ta memorize l pandan jounen an. E pandan diran tout vi nou tou, li t ap bon pou nou anpil. Som 6. N ap li l konsa, se nan non Jezi Kris ki genyen tout pouvwa. Psaume 6, au chef des chants avec instruments à cordes sur la harpe à huit cordes. Psaume de David. Éternel, ne me punis pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusqu'à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde, Car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit, ma couche est baignée de mes larmes. Mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin. Tous ceux qui me persécutaient le front vieilli. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus. Ceux-ci d'épouvante, ils reculent soudain ou couverts de honte. Parole du Seigneur. Amen. Au nom de Jésus. Di Bondye mèsi e maten an pou bèl grenn pawòl sa yo e ke li voye pou nou nan sòm sa, sòm 6. E nou di Bondye mèsi pou sa maten an. E kote nou rive lan faz, nou pral tèmine. E maten an, kote nou t ap rafrechi memwa nou ansanm. E kote nou pral leve men nou, kote m ap pwononse de mo de benediksyon. E pou nou, kote nou jwenn nou pa grenn vèsè sa lanse lan Sòm 3 vèsè 6. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen paske Senyè a soutni mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen paske Senyè a soutni mwen. Sou menm pawòl sa ke nou resevwa lapè, lapè e lagras, la douce communion divin Lespri Sen, Sen de sen e dè sen, demere nan lavi nou, kache nou, men se pa pou kounye a, jiskaske Kris retounen. Shalom, shalom. Bonne journée à vous tous, frè mwen. Sèvitè.